ansanm tou. Tout bagay anfòm, nou konnen. Nou te pale, nou te pale a manmi an, nou konprann. Chè, ban m di w, m te di m ap pote l pou ou. Oh, sa gen la menm, Ton Jazz? Yo, sa k pase? Yo, kontwòl nou nan blòk la menm, non, men. Yo, ban m di w, men, ou konnen sa k pase. Ou konnen bagay, afè kowona sa pa menm, se yon katastwòf li ye, ou konprann? Wè, pa ban m manti. Depi lè w fin ak ti pitit sa, frè m, m pa ka gen kontwòl nou nan blòk la menm, non. Se konnen, men, ou konnen, fanm nan konnen, ou konnen toujou la pou m ba l love li, men. Ti mesye, ti mesye. Oh, gade yon nèg m pa janm wè, sa k pase, piti? Sa k pase, menm? Yo, sa k pase, piti? M pa janm wè w, men. Ah, m jis poze, ou konnen bagay kowona sa fè nou pa sot deyò. Yo konnen, konsa l ye, men. Sa k pase? Se, tan m di m sa, m pa gen anpil tan, m gon bagay pou ou, tòg la, m konnen ou t pi fò. Ye, sa k pase, sa k pase, ban m, ban m, ban m, ban m. Ye, men, w ap jis defini MK mwen la. MK! MK, m konnen se yon atis m tolere anpil vrèman. Men MK vle di Maestro Kerwill, men sa k pase? Maestro Kerwill. Ou te pèdi depi yon lè ou menm gwoup la, sa k gen? Ou konnen m di w fò m wè. Mache kominote mwen. Mache kominote. Alèz. Ah mesye m pèdi mesye, ba nou bagay ki trè fasil yo ye menm. Meriken Scoff, Meri Kwadèboukè. Meriken Scoff, Meri Kwadèboukè, woy! Ann ale monchè, monchè. Ah mesye, sa n fè m la? Swiv nou.